Se nou menm sa, toujou gen bib nan men. On pakèt levanjil kode ak malfèktè lougawou k ap mache. Gran jou n ap nou y ap dedouble moun nan lari a. Sa k ap pase w la? Sa k ap pase m la kòman? Nou se levanjil, on pakèt levanjil kode nou ye, n ap tounen lougawou sou moun granmaten, n ap dedouble sou moun. On pakèt malfèktè ke nou ye. Pran pòz nou levanjil pa gen anyen. Sa te gen levanjil vre? Ou ka fè, ou ka fè m konprann sa k ap pase w la? Kot levanjil sa ye? Kote l ye? Pakèt bagay malfektè k ap mache nan yo levanjil. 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 Vin fè moun pa ka pran souf nan lari a, ap ap anmède pye a moun, ap pede pase pye a moun nan levanjil. Levanjil a kisa? Kot levanjil sa ye? M ka ede w ti cheri? Ou ka ede m paske se pou sa ou ede m nan. Ou lougawou menm lougawou ede m nan kisa? N ap mache ap dedouble moun tout lajounen. Jezi padone yo paske yo pa konn sa y ap di e sa y ap fè. Ou nou menm moun pa nan bouch nan bouch ou. Lougawou tankou malfektè k ap mache. N ap dedouble moun. Mouche a m te vin ak li, li bwè jan wè jan li bwè a kwè li fè. Li sanble ak sa pran piw piw wi. Li sanble ak koulèv la vre. Men, m rete kwè se son bagay ou vle di m. Ou ka parèt ou di m yon bagay, men e pa konsa pou w antre jan w antre a. Louga, louga, levanjil lougawou. Levanjil malfektè k ap mache. Esplike m sa w vle di m. Yon, kòman yon Stevens konsa? Frè Stevens oubyen Stevens? Stevens, malfektè Stevens, jan yo rele m pa konnen. Stevens toujou make pa m, make ap vini. M konnen se pa ka pale anpil nou ye, men kache m pa pou y ap nan ni m. Li pa de pou m pa sou bay devan bay levanjil. Men kache pa nan m. An kan m vin pale devan kò m, mwen disparèt, vin tounen koulèv devan m nan. M tèlman sezi, m pa konn anyen pou m di ankò non. Sa k ap fèt la patnè m? Anfòm wi man. Kòman sa ye la bro? Ah, m koze prezan wi man. Genlè ou wè, ou ta pral fon ti deplase la epi. Monchè, on bagay m ap mare planifye lakay la la, so m t ap deplase. Monchè yon enfòmasyon m ap mande w la men. Enfòmasyon de kisa? Monchè, ou rekonèt Ama, pa vre? Ama? Wi, Ama, se yon frè levanjil. M rekonèt li wi men. E pou di se frè levanjil men. Oh. Kòman? Ama fè sanblan ke l se frè levanjil, Pa fè sa, pa fè sa. Tankou, m jis. Yo, ban m di w. Tann mwen, tann mwen. Bon, mwen k ap mande w pou yon moun. Fò ti tann mwen. Paske. Misye se kondisip de klas mwen li ye. Sa gen kèk bon ti tan nou pa wè. E fwa m kwaze a misye, bon, misye te menm arive konvenk mwen pou m ka konvèti. Kounye a, m al lakay misye, m pa wè l, m pase nan legliz la, m pa wè l. Se pandan mwen ap jwe, annik m jis rele w pou w ka di m bò ki kote ou kwaze ansanm avè l pou mwen. Se jis pou m kapab aksepte Jezi. Ama, ou di wi, man. Frè Ama. Kòman frè Ama, man? M pa konprann kòman misye ap di frè Ama, frè Ama. Ama, man, paske Ama, se yon nèg ki di li swadizan legliz epi y ap mache bwè kleren, man. Sa w ap di konsa, konfrè? Oh, kòman sa m ap di a? Bon lòt jou m te wè nou wi menn. Lè w avè Ama te chita anlè a menn, lè w t ap bwè kleren, w avè Ama menn. A di lè n ap fè yon bagay nou panse moun pa wè nou? Konfrè. E pa, tande, tande. Lè ta chita avè w, y ap bwè kleren, kounye a ou vin mande m si m pa wè frè Ama. Frè Ama ki menn? Ki frè Ama sa? Sa w panse a, e pa sa l ye non konfrè. Kòman se pa sa? Non. Ebyen, ze bon ze bon. Dayè, dayè, kòm ou di w te kwaze avè nou. A di mwen menm, se mwen k bwè, se mwen k fimen. Jounen jodi a, m ka chwazi pran chemen frè Ama pran an, m ap chèche Ama pou m konvèti. Ki chemen l ye menm? Chemen levanjil. An chemen levanjil la, se bwè y fè moun bwè menm? Se Bondye m tout nan la konm gon ti bagay sou mwen. Ou pa konnen, ou pa konnen frè Stevens? M pa konnen? Non. E m twò konnen. M tèlman konnen m wè son mal lougawou gran jounen. Ou pa konnen frè Stevens? Ou pou di w levanjil epi gran lajounen pou ou pa wont ou vin dedoule sou mwen. Ou konn kote m t ap konprann ou? Si w te di m frè Stevens t ap priye pou ou, m t ap konprann. Li t ap priye pou mwen? Wi. M pa bezwen priyè sa. M t ap konprann. M pa, ok, m pa gen priyè, men ap priye yon fo levanjil ankò. Frè Stevens tounen koulèv. Bon, si m pa t gen ti priyè sa sou mwen, m di m te ka mouri. Paske m pa t nan bon lakou, nan lakou ki fè m, nan lakou mouda janm m soti. Nan lakou mouda janm m soti. Paske m pa soti nan ti lakou fèb. Li te ka tiye m nan wout la. Demwazèl. Ou wè kounye a, m p ap di anyen. Ou wè dimanch li te fè, pou yon jou, legliz la prale pou m degrade sou m, dedouble sou m. Ban levanjil malfektè. Demwazèl, ou si sa w di a? Wi, mwen ak de janm menm mwen ap vini. Bon, kwè, kwè. Fè i, i se la koulèv la tèt koupe. Tèt koupe, jan w ye, kon jan. Kon la, kon la, bon. M te ka mouri sou lechan, Steven, dedouble sou mwen gran jounen, ou di w levanjil nan men. Bon, bon, Bondye, poukisa? Pou se la, y a fè mirak li menm. On men pi fè pi ka boule nou ak li vin nan men nou. Ou wè sa w ap di a, demwazèl, ou pa konnen. Ok? Paske m deja konnen frè Steven, si ou ta rankontre ak frè Steven, se priye li ta va priye pou ou. Priye ta priye pou mwen epi Wi. Priye ta priye pou te chanje. Pou m chanje. Ok? Pou m gade m byen frè m gen lajan. Priye frè Steven ta priye pou ou. Poukisa, poukisa la? Antouka ti cheri, yon lòt fwa, lè n rankontre m ta swete nou priye pou ou. Non, pou m pa bezwen nou ankò pou lougarou. Ok, pou lè kou ansanm. E pa vre, m pa kou lougarou. Dakò, nou pa gen pwoblèm. M pa kou avè w. Paske m pa lougarou. Si w vin kouri ansanm avè m, l ap fè nou pi byen. Si w kouri ansanm avè m, ansanm avèk frè Steven, l ap fè nou pi byen. Nou pa gen pwoblèm, cheri. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, n ap priye ansanm. A la pwochèn. Bondye beni w. Ke Bondye pwoteje w. Babay. Ou gon dout de kou frè Ama. Se pa dout non menn, bon m wè bagay la a zye m menm menn. Ou wè lè w gon dout se lè w pa wè bagay la menm. Bon m wè bagay la epi w ap di m gen dout. Mwen menm ou te ye oubyen kou frè Ama ou te ye? Ou avè Ama menn, ke ou ofri Ama kleren an, Ama bwè avè w. Atchè. E konsa w gade moun pou di tout pawòl kou frè? Èske li pa te bwè vre? Monchè, e patnè m, Nou t ap bwè. Tande, tande, fò ti tande, fò ti tande. Tande. A di, lè m di w nou t ap bwè a, tankou se mwen ki te chita t ap bwè, t ap fimen. Tankou m gen kèk tan m pa t janm kwaze Ama. M di w Ama se kondisip mwen li ye. Kounye a, li vin kote m, m jis ofri l. Li jis fè m plezi a, annik li bwè ti gout. Li fè w plezi a. Men e pa paske misye se yon bagay ke li pratike toutan l ap fè. Se jis, li pataje yon ide avè m, m jis pataje sa avè l. Men sa pa vle di yon pwoblèm pou sa, patnè. Ok. Èske Bib la dakò pou moun bwè kleren? Poukisa li chwazi fè w plezi, epi li pa t chwazi fè Bondye plezi pito menm? Non, pa fè sa, konfrè. Paske Bondye pa dakò pou moun bwè kleren. Tande, pa fè sa, konfrè. Enben, a pa chwazi fè Bondye plezi tou. Paske. Nan kisa? Talè, talè. Nan kisa li chwazi fè Bondye plezi a? Nan bwè kleren an? Tande, tande, m ap esplike w. Nan kontèks ke li chwazi fè Bondye plezi a tou, e pa jounen jodi a, m ap m a la rechèch de frè Ama pou m konvèti, pa rapò de sa ke m konn ap fè yo, ki pa nòmal pou mwen menm. Bwè, fimen, Se pawòl Ama ki fè jounen jodi a m ap chèche wè l, jis pou m ka konvèti, wè l fè Bondye plezi. Talè bro. Dayè, m pa moun legliz. Tankou, bwè Ama pa konsène m, men sèl ke Ama pa ka vin preche m. Kòman sa konfrè? Tande. Talè. Si w ap chache Ama pou w al bwè avè l menn, ou ka di m sa. Non. Paske m pa moun legliz. Tande, patnè, se pa, e pa kesyon de chèche Ama pou m al bwè avè l. Bon, se sa l ap fè menn, se sa l ap fè. Tande, m gentan di w direksyon m deja. Se chèche wè Ama pou m konvèti. Se sa m di w. Konvèti kisa? Pou m retire tèt mwen nan sa m ye a, se gras a pawòl ki sot nan bouch Ama, Dye enspire nan li menm pou l fè m kite sa m ap fè a. M ap chèche wè Ama pou m ka konvèti. Di mèsi, bon anfèt, kòm ou te gentan di m ke ou prese, ou pap rete, e m pa gen pwoblèm, men m ta renmen e ou pa pran anpil tan pou kapab asèpte Jezi. Dakò, an pasan, kijan w rele? Bon, mwen menm se frè Ama. Ama? Wi, men poukisa mwen yon ti jan ebranle de mwen menm dèske mwen di mwen se Ama? Humm, anyen. Non, sa montre m ke Èske ou tande kèk enfòmasyon de mwen menm? Petèt ou mèt alèz, m panse mwen se frè Ama, sa pap deranje si ou ka pataje l ansanm avèk mwen de kèk bagay ou tande de mwen menm. Humm, yon zanmi m ki te pale m de ou. Yon zanmi w, men kisa li te di w de mwen menm petèt? Li di w t ap preche l levanjil, li renmen jan w preche l li a, li. Bon, ok, pa de pwoblèm, paske se travay nou, m panse se yon misyon Bondye li menm li konfye nou pou nou kapab toujou pataje sitou bòn nouvèl la, fè tout moun ke nou kwaze sou chemen nou konnen bòn nouvèl la ki se retou de Jezi Kris. Bon, eskize m wi, e ou menm kijan w rele silvouplè? Camille. Bon, Camille, m t ap vrèman kontan yon jou pou m ta wè m k ap rele w sè Camille. Waw, èske w pa santi non an pi bèl? Te konn rele m sè Camille. Men, domaj m poko pare. Bon, m espere Camille, malgre ou di m ke w poko prè, m espere ke ou pa pran anpil tan. Bon, panse a sa paske Jezi li renmen w. Dakò. E li vle sove w. Epi m pa di nou kòm m te di w prese mèt ale. Ok, dakò Camille. Pote w byen. M pa gen pwoblèm avè sa w di a, pa vre? Men dirèkteman, mwen menm, sa Ama di m yo, Si yo m pral aplike. Se chèche chimen du Christ. Paske mwen menm se yon moun ki konn ap bwè, m konn bwè, m fimen anpil. Men jounen jodi a, si m ap chèche frè Ama pou m konvèti, se ke pawòl sa, pawòl ke di m yo, fon chanjman nan mwen menm. Yo, antouka, kòm m gen respè pou moun, tankou ou te rele m, m te just kanpe tande w. Tankou, lè w gen enfòmasyon pou mande de Ama, si te m wè nan wout la, ou pa bezwen kanpe m menm. M pa wè sa se yon rezon pou ta va di si m ta wè w nan wout la, m ta bezwen yon enfòmasyon pou Ama. Non, m pa gen pwoblèm si se yon lòt enfòmasyon w ap mande m, ou ka kanpe m. Men depi se pou Ama, paske m pa nan bay le. Ama se yon fon levanjil li ye wi patnè. Fon kisa menn? Misye ap peze bay fon an menn. Yo, antouka, m kite w la menn. Ebyen, ok. W ap di fon, fon, fon menn. Ebyen, ok patizan, pa gen pwoblèm. Bondye beni w tande. Shit man. An, sa vle di, lè m te fon ti ofri frè Ama ti gout nan sa m t ap bwè a, an se sa ki gentan rive tout la? Bon, erezman, se pa yon bagay frè Ama pratike. Mwen menm kounye a la, m ap pran direksyon frè Ama pran an, paske si m pa pran l, bèy yo p ap bon pou mwen. E de tout fason, fò m chèche wè frè Ama pou m pran levanjil la pou m konvèti. Senyè, m te vrèman santi m kontan pa rapò a jan ke nou t ap pèfòme nan legliz la. E malgre m wè ke ou chwazi pou m vin ansanm avèk mwen lakay ou sanzavwa ke m poko menm okouran de pou ki rezon. Wi, frè Steven. Fò m vin ansanm avè w la, se pou yon bi byen detèmine. E vre sa nan, pa di m ou pral pale ansanm avè m de maryaj la. Ah parenn, ou wè si m pale w de maryaj se parenn m t ap di. Men gen yon bagay m vle di w, men ou wè se frè Steven di m di w. Paske gen bagay ou pa ka pale nan lari. Ah bon. Ok, paske gen lòt moun k ap tande nou. Men, se kisa ki li ye ankò sè Mèli? Ok. Bon. Yè, pandan m ap sòti nan riyèl la, m prale nan sèvis, epi m rankontre avèk yon jèn fi. L ap vini sote, kriye, pale anpil bagay sa yo. Bon, ti dam nan menm derèspekte m. Men kisa k genyen? M sezi. Tann mwen frè Steven di m ap vini. M tèlman etone, jan ti dam nan parèt, bagay sa yo, pale de levanjil, bagay, m tèlman etone. Epi, frè Steven di m poze yon ti kesyon avan. Èske yè ou te sòti nan lari? Bon, alò fiyèl, m panse ke yè, mwen t al evanjelize e m te fè pakou sou lari an. M panse ke mwen sipoze mete w klè a sa. Ou te fè pakou sou lari an. E pandan w t ap fè evanjelizasyon an, èske gen moun ou te pale ansanm avè l, li pa te asèpte, li pa te kanpe pou pale ansanm avè w, bagay sa yo? Bon, pou m byen di w, fiyèl, m panse ke m pa t twouve okenn moun jis pou m te ka pale ansanm avè l. Men, m santi ke w vle di m yon bagay. M pa t eseye alèz ansanm avè m, di m sa k pase a, paske se pa abitid. Frè Steven di m ap di w. Paske si m pa t ap di w, m pa t ap sot avè w legliz la pou m te vin ansanm avè w lakay la. M pa janm vle kwè. Malgre di m sa, m pa vle kwè sa. Men se kisa l di w Chanè? Ke li di m ke ou tounen koulèv. Mwen menm? Yè, pandan ke m te sou wout lan, mwen t ap fè pakou evanjelizasyon an, m pa t jwenn pyès moun pou m te pale ansanm avè l. E menm demwazèl ou di an, m pa t okouran de sa tou. Men, èske demwazèl la se demwazèl nan zòn nan ou di mwens? Paske m pa okouran de sa ke w ap di an ditou non, Sanè. Bon, menm mwen tou se pou la premyè fwa m rankontre yon moun konsa. E kisa m ap panse, m met nan tèt, kòman fè se ou menm dirèkteman pou demwazèl la chwazi ki di pou tounen koulèv? Bon, Sènè, m panse ke moman sa yo se pa moman pou nou kapab relache, paske m santi ènmi an vrèman ap travay a 100% bò kote pa l. Nou menm bò kote pa nou, nou sipoze travay tou. Paske si toutfwa ou te kapab arive fè yon manti de sa, se pa vrèman osi nòmal ditou, Sènè li. Bon, pou fanm nan depi levanjil, fò se nan pi difikilte. Bon. Gen difikilte, gen traka, gen soufrans, gen kalamite, tout sa nan wout la. Men ou wè sa a, m vrèman santi m doute de li. Bon, Senyè, tout glwa pou Bondye. Paske nou toujou, Bondye aprann nou sa e Bondye revele nou sa tou. Ènmi an pa la pou l fè sa k byen, li sipoze la pou l devye nou nan travay ke n ap fè yo. Waw, apre sa Senyè, bon, m panse ke mwen vrèman felisite w dèske ou di sa e dèske tou ou pa t chwazi pale ansanm avè m sou lari an e ou te rantre ansanm avè m la jis pou n te kapab konkli sa. Men m vle di w ke mwen pa okouran de sa ke w di an ditou. Ebyen, Frè Stevens, n ap toujou priye jan bagay yo ye la a, nou p ap ka kite yo konsa. Bon, se sa l ye wi, Senyè li, paske ènmi an fè plan, nou menm tou nou sipoze fè plan pou n chase ènmi an bò kote nou. Antouka, nou konnen ki moun n ap sèvi, n ap kraze tèt ènmi an kanmenm. Dakò fiyèl, m panse ke bòn jounen. Dakò, m ap rele w parenn. Dakò, pa de pwoblèm. Pòte w byen. Ou menm tou.